Alo bonjou, bonswa tout moun, se Daphné Lagredelle. Mwen menm, mwen se yon travayè sosyal e anplis de sa, mwen se yon antreprenè. Mwen ede moun kòmanse biznis yo, whether li se dropshipping, Amazon FBA, or fè yon biznis online oubyen achte machandiz voye vann an Ayiti. Ebyen, mwen pase la pou m fè w konnen kisa. 9 mas k ap vini la, klas pou kòmanse fè biznis online nan li ouvri. Pou tout moun ki te bezwen konnen, ki toujou ap mande m egzakteman kilè l ap kòmanse. Se 9 mas, si Dye ve, 2020 an la, a 8 è di swa. Si w ap travay, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Nou, klas la ap rekòde kote ke si w ta manke l, w ap kapab gade l aprè. Kisa egzakteman ke nou pral diskite? Nou pral diskite legal aspè, produit research, marketing promotion, the do's and the don't, and business plan. N ap ba ou yon business plan kote ke pou kapab kòmanse ekri detay plan biznis ou. Si w ta renmen patisipe, pa bliye n ap kòmanse le 9, ebyen ou kapab gade nan link ki nan kòmantè yo oubyen nan tèt anlè nan videyo a ke ou kapab patisipe. Nou pa chaje anpil kòb, depi w klike nan link lan, w ap wè egzakteman konbyen kòb nou chaje. Si ou ta bezwen plis enfòmasyon toujou, ou kapab rele nou nan 215 302 42 45 or ale nan website lan nan daphneservices.com. Mèsi anpil! Tchaw tchaw e a la pwochèn!